Pa pouvwa lwa yo, vodou djowou yo, sa louwe, sa louwe pou nou tout, sa louwe. Nou deja konnen se emisyon pa nou an ki se An nou rasanble, sèvitè paw mèt kalfou janbe malè. Jodi a, se avèk anpil sajès e nou vin fwote yon konesans ansanm avèk ou e nou pral montre w valè grandèt yo genyen nan tradisyon mistik sou ti bout zile sa a. Paske ni sa ki travèse deja yo e ni sa ki la ansanm avèk nou yo, fòk nou genyen respè pou yo. Paske se yo menm ki se legba nan tradisyon an. Gen de konesans pou genyen l, se yon grandèt ki pou travèse l ba ou. Se sa k fè mwen menm Mèt Kalfou, Janbe Malè, m mete respè devan ni kadav yo e devan ni vi yo. Ni sa ki travèse yo e ni sa ki la ansanm avèk mwen. Lè nou pran egzanp yon fanm tankou Evoni Jòj, se yon moun ki fè anpil travay pou mete vodou a nan valè ke ou wè l ye jounen jodi a anndan biwo leta yo. E gen de bagay Evoni konn ap di nou, nou menm ki jèn, nou konn di èske nou menm n ap ka fè fas ansanm avèk yo. Kote li pèdi mari l koz KNV a, pou fè mouvman pou l mete vodou a nan valè ke ou wè jounen jodi a, nou gen yon vodouyizan gen posiblite kanpe channmas, fè seremoni, fè yon seri pakèt lòt bagay patati patata. Avan gwoup moun sa yo, nou ou pa t ka fè bagay sa yo. Konpè Filo, nou gen Era Simon nan Gonayiv, nou genyen Zamò nan Gwo Mòn. Gwoup moun sa yo, yo batay anpil, anpil, anpil pou yo respekte tradisyon sa a, pou Leta respekte tradisyon sa a. E jodi a, m pa ka krache sou valè sa a. M pa kab di ke moun sa yo pa itil tradisyon an anyen, kisa yo kite pou nou. E jounen jodi a, si w wè mwen dèyè yon ti kamera telefòn ke m ap fè sa, m sou rezo sosyo, ou menm osi, ou tout kote w ap pale de vodou, se gras ak moun sa yo. Paske nan dènye mouvman rejete legliz pral bay vodou a, kote gen de ougan yo te pann yo, gen de ougan yo te rache yo, gen de moun yo te desann dyakout yo fè yo manje bagay ki anndan dyakout la. Apre sa yo ba yo 7 kout bib nan tèt. E si se pa gwoup moun sa yo, nou genyen tankou nou genyen Era Simon nan Gonayiv, nan plenn Gonayiv. Nou genyen Zamò, nou genyen Konpè Filo. Nou genyen Evoni Jòj. Lòt sila ankò, sa ki travèse, sa ki la. Ki te batay avèk anpil fòs pou yo te vin rekonèt tradisyon sa a. Ki fè jodi a, nou ka sou Channmas, nou ka tout kote, n ap pale de vodou, nou pa jwenn atak. Ni legliz, ni leta. M santi gwoup moun sa yo, gwoup jèn sa yo ki antre nan tradisyon, se trè byen. Men, nou pa antre avèk respè. Paske m sot ap swiv yon videyo la, gon demwazèl k ap di ke moun sa yo, gwoup moun sa yo, e granmoun sa yo pa kite anyen pou nou, yo pa fè anyen de pwofi pou nou anndan vodou a, patati patata. Ou wè tradisyon sa a, li se yon travay tèren ke li ye. Mwen menm m pral di nou kisa ke mwen menm m viv. E m ap redi sa ankò, ni sa ki travèse yo, e ni sa ki la avèk mwen yo, grandèt yo, m ap ba yo valè yo, respè yo. Paske gen yon konesans ke ou gen bezwen, se grandèt la ki pou ba ou l. Liv sa a ke nou wè la a, n ap wè li, Jezi ou Legba? Jezi ou Legba? Sa se liv lè m te nan etnoloji. Sa se liv lè m te nan etnoloji. Jezi ou Legba. Sa se liv ankò lè m te nan etnoloji. Ok? La nou genyen L'astrologie médicale. Wè? L'astrologie médicale. Lè m te nan etnoloji, lè m vin ap fè tèren, antre nan lakou sakre yo, lakou Soukri Danach, lakou Souvenans, lakou Badjo, gen yon lòt reyalite ke m vin fè fas ansanm avèk li, ki se tèren an. Mwen genyen liv sa a, ke m retire po a sou li. W ap wè le, sa se liv, wè sa? N ap wè, ban m wè avèk nou. E gen anpil nèg la a k ap gentan wè ki tip de liv sa ye. E gen kote m p ap ouvri ladan l, gen kote ke m ap ouvri pou m ka montre nou kèk sin, e n ap gentan konprann ki liv ki la a. An nou ale la. Wè n ap wè les 10 mots kabbalistiques de Dieu. Nou wè li? Sa se yonn. La nou genyen Interprétation vos rêves. Wè sa? Liv sa a. Yon mò ki voye m al pran l yon kote. Yon grandèt. Li travèse, nan sonj mwen, li di m gason m kite yon liv pou ou. E liv sa a m ki ou pral pran an, Moun nan ki te gen liv sa nan men l nan l ap viv toujou. M pral voye w al pran liv sa tèl kote. Epi li voye m al pran liv sa avèk yon pyè sou li. Pyè a anndan an. Èske kounye a mwen menm, eksperyans ke m fè avèk konesans grandèt yo, ni sa ki travèse yo, e ni sa ki la avèk mwen. M pa pral krache sou respè yo, sou valè yo. Paske gon konesans ke ou gen bezwen, se grandèt la ki pou ba ou l nan tradisyon sa a. Nan tradisyon mistik sa a, e grandèt yo ki pou ba ou l. Sa nou wè la a, sa a. Men ni. Sa ke nou wè a, sa se yon liv yon mò. Ni l pa yon mò familyal. Ok? E li di m ki kote, nan ki simetyè ke li antere. Li di m lè m rive nan simetyè a, men ki tonm. E li voye m al pran liv la avèk tout yon pyè. E sa fè m vin gen yon kapasite pa gen yon tip de rèv ke m pa ka defini. M gen kapasite sa a. Sa se yon mò, yon granmoun, ki voye m al pran liv sa a. M te kwaze yon granmoun. M te kwaze yon granmoun, epi nou fè konesans. Lè m ap tounen nan zòn nan, m pot tabak, ni fimen, ni tabak an poud, m pote 3 gode sik, krèm, epi m pote poud kafe pou granmoun nan. E lè m moute nan zòn kote m prale a, m pase nan jaden ke m konnen misye genyen, m jwenn li nan jaden an, m remèt li sa m te pote pou li. Misye di li pa gen anyen pou l ban mwen, èske m renmen chemiz ki sou li a? M di wi, m renmen li depi w bon mwen granparan. Li fè m kado chemiz, chemiz ke l al nan jaden ke l ap sekle avè l. Li di m, pitit mwen m fè w kado chemiz sa a. Li di m aprè 8 jou vin avèk chemiz lan ban mwen. Ebyen granparan an te pran chemiz sa a, li fwote l ak 3 fèy. Lè l fin fwote l, li ban m bwè yon ti gout nan dlo a, epi l benyen m avè l. Li di chak fwa m ap rele lwa a pou m al fè chandèl, met chemiz lan sou mwen. Lè m limen chandèl la, M rekòmande chandèl la. M poko rele kalfou, kalfou poko vini. Granmoun nan ki te ban m chemiz lan, li kanpe sou chandèl la, li gentan di m moun sa k vin la men poukisa l vini. Sètadi, konesans ke chemiz lan, li te fwote avèk 3 fèy la, li te bwè m bwè yon ti gout dlo, li te benyen m avèk rès la, li te fè m kado chemiz la ankò, li te di m, chak fwa m pral rele lwa a, mete l sou mwen. Se yon konesans ke l te ban mwen. M pa t inyore sa. Malgre tout konesans entèlektyèl mwen, malgre tout tan m te fè nan etnoloji, m pa t inyore sa. Menm ditou. M vin gon kapasite, menm si m pa rele kalfou janbe malè, m gon kapasite m fè leson. On senp bagay. Men 3 fèy yo, m pa t konn kisa yo te ye. E gen yonn nan fèy yo, li se 3 pawòl. Fè 3 pawòl la ke nou wè la. Li fwote l. An nou mete respè. An nou ba yon ti respè avèk grandèt yo. Paske konesans yo gon pil konesans nan men yo, nou bezwen yo. E sa grav anpil. Gwoup moun sa yo ki rele tèt yo vodovi oubyen jan yo rele tèt yo a, k ap derespekte valè, k ap derespekte travay grandèt yo fè. Jodi a si w wè nou gen kapasite sa a, nou ka pale tout kote, nou nan mikwo, n ap pale de vodou, yo pa asasinen nou, yo pa fèmen mikwo sou nou. Leta pa vin arete nou se gras a yo menm. E nou se lòm, chak moun ka fè yon erè. Men m ap met respè ni lè l te vivan e ni lè l travèse, Evoni Jòj. M ap met respè ni lè l te vivan ni lè l travèse pou Eras Simon nan Gonayiv. M ap met respè ni lè l te vivan ni lè l te travèse pou Alsena Zamò nan Gwo Mòn, Konpè Filo. E lòt sila jounen jodi a, ki pran flanbo a Tibon Legba sa a, ki kontinye avèk batay la. Paske yo pa ka dechouke nou ankò. Ebyen se Maitre Kalfou janbe malè. Nou se Vodou Deka. Vodou Rasin, Vodou Ganga, Vodou Nanm. Saloure pou nou tout.